Bonswa tout moun kòman nou ye? Non pa m se Luxa Maydi jan nou konnen l lan. M te di nou sa deja, m te fini, nou te fin gade Bad Girl, epi m te di nou gen lòt bagay m ap pote pou nou ankò. Sa vle di, gen bagay k ap vini. Ou menm ki te deja nan fanmi an, nou di w mèsi. E si w poko fè pati fanmi an, w ap wè yon ti bouton ki make s'abonner, epi w ap peze l. Epi konsa, w ap fè pati fanmi an. Tout sa nou lage, w ap kapab wè l. Ok. Jan m te di nou la a, bon, jodi a la, nou pa vin fè twòp pale non. Jodi a la, m te pale mesyedam aktris mwen yo, aktè yo. M te di yo konsa mwen menm pa gen moun ki tripotay pase m. M te di nou tout sa nou fè ki pa bon, m ap lage l. Hum. Jodi a la, kòm tout moun konnen l deja, Aline, m te di w m ap lage l wi. Yo di chèz, men yo pa di chèj. Zanmi nou konn vin lakay nou. Vin chita nan salon avè nou oubyen, m pa konnen, nan lakou. Men ou di w ap pran yon chèz pou li. Pa vre? M te di nou m ap veye bouch nou wi. Ou di chèj. Nou di w non, se pa konsa. Nou repran priz la ankò. Ou di menm bagay la ankò. M ap fout lage l. Pa di m pa t pale w, m te di w m ap lage l pou gran piblik la wè l. Ebyen, ann gade ansanm avè l. Pitit ou. M pa ba w manti pitit, kè m tèlman kontan la, ban m yon chèz pou goute. M tèlman kontan wè w cheri anfen. Pitit ou, kè m gen jwa nan kè m. Baby, ban m pran yon chèz. M tèlman tripotay, menm sou mwen m ap fè l. Si nou tande byen videyo k pral vin la, n ap tande gon vwa ki di, Di sa nou gen pou nou di. Tande byen wi, nou pral wè aksyon sa, kisa k pral pase ladan l. Men, kisa Liline genyen l kontan konsa? Ann tande ansanm. Pou lè m ap sòti tou, pou kondwi pou mwen, paske mwen m gen de lè m pa santi m te ka moute sou volan. M konn yon mesye wi, ki te ka. Ou serye? Wi, misye te etidye pou sa. Se nòmal, li fè sa l vle, l benyen kote l vle. M pa li mete moun isit la mwen menm. Antre kote nou dwe antre. Kounye la pitit, kounye a m bezwen yon ajan sekirite. M pa konn si w ap ka fè m sove la e pale. M te pale nou, m te fout pale nou, m te di nou m ap lage l. M te pale nou. Pa di m anyen, pa di m pa lage l. M konnen gen anpil nan nou la ki pral di m fòkè. M te pale nou. M te di nou m ap lage l kanmenm. Pa vin di m fòkè. Ok. Trè souvan nou konn al kay zanmi nou. Lè zanmi an pa santi l ka al nan frizè, sa l fè? Li voye nou al pran yon bagay nan frizè a kèlkonk. Se zanmi nou kanmenm, li ka voye nou nan frizè l. Ebyen, nan ka pa madam Arline nan, se diferan. A vle di lòske l pa ka al nan frizè a, li pa ka ofri zanmi an yon bagay bwè. Ann gade avè m, m te fout pale w. Bon, m byen kontan. M wè m pa ofri anyen cheri konnen m gen règ mwen mesye an pa vle m antre nan bay glase bay sa. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm cheri. Nou rete yon sèl bout videyo. Nan pati sa la, men sa Liline genyen l kontan konsa. Trè souvan, lè nou al lakay zanmi nou, li gen yon bagay ki tonbe. Swa nou pran l pou li oubyen nou di l men afè l tonbe. Nan ka pa Liline nan, se pa konsa Liline te wè l. Telefòn madam nan sot tonbe, Liline tonbe ri. E nou menm, èske nou t ap fache si nou gen yon zanmi nou ki vin lakay nou, nou gen yon bagay ki tonbe kèlkonk, li tonbe ri? Èske n t ap kontan oubyen n t ap fache? Ebyen, ann gade kòman sa te pase. Aprè sa, apa sa menm, sa w regle menm sè? Ah mwen la nou koze. M pap tèlman rete tou non sista. Enben, yon vizit doktè t ap bon men cheri. M te kontan wè w wi. Bon, m ap mete w deyò a non pitit. Bon, alò, mèsi lòske w te rete ou te gade tout videyo a. Si w potko fè pati fanmi an, m mande w pou fè sa kounye a, ou pap regrèt paske nou gen bagay n ap vini la. Ou wè videyo sa? Videyo sa pral tèlman kriyèl, li pral tèlman matchak, jan nou wè l la. Ti bout videyo sa yo m ap fè, sa se apèsi yo ye. M ta swete ou menm ou pataje paske gon kantite moun m bezwen pou m lage bagay sa k pral vini an. Ou menm sèlman ki ka ede m rive kantite moun nan. Sa vle di ou menm, chak ou gade videyo sa, ou pataje l avèk on 5 oubyen 10 moun, ah, ou fè kè nou kontan anpil, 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 anpil. Si w bezwen nou site non w nan videyo tripotay, chak videyo tripotay n ap fè, kòmante. Li mèt se non w, mete l nan espas kòmantè a. Epi konsa, n ap kapab voye salitasyon pou ou. Anvan n ale, n ap voye salitasyon pou Woodney Alexis. N ap voye salitasyon pou Bòs Bato 45. N ap voye salitasyon pou Jimmy 45. N ap voye salitasyon pou Kòmandan Peggy. N ap voye salitasyon pou Gédéon. N ap voye salitasyon pou Sondy. N ap voye salitasyon pou Big Jojo. Nou pa prale san nou pa voye salitasyon pou Pablo Tèt Kònich. M ap mande nou ba l love la tou pase misye toujou kòmante, mete non l nan espas kòmantè m yo. Epi n ap voye salitasyon pou Papouch Tube. N ap voye salitasyon pou Fender Tchouko Language. N ap voye salitasyon pou tout moun ki gade videyo sa.